Ey, sa k ap fèt? Se JGB. Mwen pral pale de yon trik pou kapab itilize entènèt ilimite apati de telefòn ou si w ap viv an Repiblik Dominikèn. Pou moun ki pa konnen l, mwen se yon pwogramè, mwen ap travay a distans e pou konpayi etranje. Mwen sòti Ayiti, sa pa gen twò lontan. Mwen vini bò isi a pou m kapab viv e pou m kapab travay tou. E donk, piske m se yon pwogramè, travay mwen depann de gen koneksyon entènèt, bon koneksyon entènèt toutan. Ok? Donk, sa vin fè, mwen te oblije itilize telefòn mwen lè m te fèk vini, paske m pa t vrèman gen detay sou entènèt, kòmsi tout kalite plan entènèt ki disponib. E plis, lè ou se etranje, li yon jan difisil pou gen yon seri de entènèt bò isi a. E depandaman de katye ou rete, katye ou rete gen dwa pa gen opsyon entènèt ke ou menm ou bezwen. Bò isi a la, Repiblik Dominikèn, nou gen, se 2 gwo konpayi ki gen pou zafè entènèt, e se Claro epi Altice. Ok? Donk, e piske m konn vin bò isi a deja, e m konn vin bò isi a deja, e mwen toujou itilize Altice, men fwa sa a, ka a te diferan. Poukisa? Paske mwen bezwen bon entènèt, m bezwen entènèt ilimite, e m bezwen entènèt ki rapid, e m bezwen entènèt ki ka fè apèl videyo, ki p ap ban m pwoblèm pou travay mwen. Entènèt bò isi a trè bon. Pwoblèm ki genyen avèk entènèt sou telefòn bò isi a, se ke entènèt bò isi a chè. Ok? Entènèt bò isi a trè chè, entènèt telefòn. Si w ap pran entènèt pou lakay ou, bon mache. Men si se pou telefòn ou, trè chè. Altice ofri yon pakèt plan. Ok, li ofri yon pakèt plan. Men plan ki plis enterese w, se plan data libre. E plan sa a, se kote yo ba ou entènèt, pa egzanp, pou yon nonb de jou, e 3 jou, 5 jou, 10 jou, 15 jou, 30 jou, sa pral depann. E dèfwa yo retire opsyon jou yo, dèfwa yo ajoute. E fòk ou toujou ap veye. Trik la se, si ou jis achte yon plan data libre, y ap ba ou yon nonb de gigabyte pou nonb de jou plan an. Lè l fini, w ap toujou gen entènèt jiskaske nonb de jou a rive, men entènèt la ap vin trè lan. Si nonb de gigabyte yo ba ou pou nonb de jou sa a li menm li fini, entènèt ou ap trè lan. Moun ki Ayiti yo ap konnen sa byen, e sitou avèk Natcom ki gen yon seri de plan li bay, pa egzanp pou 30 jou pou etidyan, e kote yo ba ou, gen yon plan m te renmen fè anpil, avèk Natcom, kote yo ba ou 30 giga pou 400 goud, 1 gigabyte pa jou. Osito ou fini giga pou jounen an, ou toujou gen entènèt, men li lan. E m pa bezwen di nou, nou konnen deja, trè, ou pa ka itilize l. Donk, si ou bezwen plis megabyte, oubyen si ou bezwen plis gigabyte, sa pral depann de kapasite entènèt ke ou bezwen, fòk ou achte lòt kapasite entènèt nan men Natcom. Donk, se menm bagay la bò isi a. Diferans lan, se ke entènèt yo a trè bon. Ok? E lè kounye a vitès ou fini, yo desann vitès la, e li plizoumwen itilizab. Men, si ou di ou bezwen regle bagay serye, ou p ap kapab. Fòk ou achte plis done toujou, oubyen plis data toujou, plis megabyte, plis gigabyte, selon bezwen w. Altice gen yon sèvis ki rele Altice Play. Kisa l ye? Se yon sèvis ki pèmèt ou gade film, seri, e yon seri de lòt kontni e gratis sou rezo yo a. E yo gen plizyè plan pou Altice Play la. Yo gen l pou 1 jou, yo gen l pou 3 jou, yo gen l pou 5 jou. Donk kounye a, trik la, jan m t ap pale nou an, pou nou kapab jwenn entènèt ilimite a, m ap eksplike nou plan sa a. Plan sa a se pou ka gade videyo, e seri, e film sou rezo a gratis. Lè w fin fè plan, ou gen aksè avèk yon platfòm ke yo gen ki rele Altice Play pou kapab gade film, gade seri. Yo ba ou l pou yon nonb de jou. Nonb de jou yo ba ou l la, yo di w yo ba ou, pa egzanp, pou yon jou, yo ba ou 5 gigabyte. Pou 3 jou, yo ba ou 15 gigabyte. Pou 5 jou, yo ba ou 25 gigabyte. Men, eksperyans pa m montre m ke plan sa yo ilimite. Menm lè yo di w li limite a 5 gigabyte, 15 gigabyte, 25 gigabyte, yo pa limite vre. Donk yo ilimite. Men, pwoblèm ki genyen, se ke plan sa yo fèt, e plan sa yo, si w annik fè plan sa yo sèlman, ou p ap ka itilize entènèt la pou fè tout sa ou bezwen fè. Donk, gen yon seri de sit ki ap limite, ou p ap ka vizite yo. Pou w kapab vizite nenpòt sit, pou w ka gen entènèt ilimite avèk vitès rapid, anviwon 20 megabit pa segond, ou bezwen konbine plan Altice Play la avèk yon plan data libre. Men pa bliye, fòk tou de ap mache an menm tan. Sa sa ap vin fè, plan data libre a li menm, sa l ap fè, se ke l ap pèmèt ou gen aksè avèk tout sit yo nèt, tout sit nèt, tout sit nèt, tout adrès w ap ka vizite avèk plan sa. Plis Altice Play la li menm, e lè kounye a ou fè yo ansanm, Altice Play la li menm ap ba ou entènèt ilimite. Ou te mèt ap plede telechaje, entènèt ou p ap janm fini. Donk se sa mwen menm mwen te konn itilize avèk yon router 4G pou m kapab pataje entènèt bay laptop, e televizyon, smart TV, tout aparèy ke m gen nan kay la. Si ou menm w ap viv an Repiblik Dominikèn, kèlkeswa vil w ap viv la, il suffit ke ou gen aksè avèk Altice, e w ap kapab itilize entènèt ilimite avèk teknik sa. W ap gade sit Altice la avèk mwen la. Pou kapab fè plan sa, ou ka fè l apati de telefòn ou dirèkteman, ou ka fè li sou aplikasyon Mi Altice, paske Altice gen yon aplikasyon mobil ki rele Mi Altice, ou ka fè de plan sa yo sou li. Ou kapab fè l tou sou sèvis ke yo rele Paqueticos, ke m pral montre kounye a, ke m renmen itilize, paske si m sou òdinatè, m jis itilize l, epi pou m ka annik jere sa, m fini. Lè w achte yon sim Altice, yo ba ou, yo vann ou sim nan e yo kreye yon kont pou ou. Yo kreye kont pou ou avèk nimewo telefòn nan e avèk yon kòd ki gen 4 chif ladan l. Ok, 4 chif, 4 chif. E lè kounye a w ap konekte sou sèvis self care oubyen yo gen yon sèvis self care, e si w ale sou sit yo a la, w ap wè Mi Altice, si w klike sou li, l ap voye w sou sèvis self care yo a, ke ou ka konekte sou li. Men se pa li menm m ap itilize jodi a, e m ap itilize yon lòt sèvis ki rele Paqueticos. Ok, se paqueticos.altice.com.do. Ok, epi ou voye l ale. Pou kapab konekte sou sèvis Paqueticos sa, w ap bezwen nimewo telefòn ou, w ap bezwen nimewo telefòn ou, e w ap bezwen kòd 4 chif ke yo ba ou lè ou fèk achte sim Altice la. Mwen deja gen nimewo telefòn mwen epi modpas la la. Epi, si ou gen yon sèl nan plan yo, w ap bezwen aktive yon lòt. Si ou pa gen yon plan data libre oubyen plan Altice Play la, w ap bezwen aktive tou de an menm tan. Donk, pou ale, lè w ale sou sèvis Paqueticos la, yo ba ou tout lis plan ke Altice ofri. Ok, donk mwen menm, plan ke mwen te konn fè, m pa fè l ankò paske kote m rete nan moman an, mwen gen kab. Donk, m fè entènèt sou telefòn mwen, m jis fè plan data libre a, m pa fè Altice Play la ankò paske li pa nesesè pou mwen, paske m gen entènèt ilimite kab lakay mwen kounye a. Men si ou menm ou sou mobil, e ou jis bezwen pou toujou gen entènèt ilimite pou telechaje yon pakèt bagay, oubyen ou bezwen travay, ou bezwen fè yon seri de bagay, e ou kote ou ye a pa gen aksè avèk kab, oubyen fib optik, men ou vle pataje entènèt telefòn ou avèk lòt aparèy ke ou genyen, tankou tablèt, lòt telefòn, laptop, donk teknik sa bon pou ou. Mwen fè youn nan plan sa yo, ok, youn nan plan sa yo, e men m souvan fè plan 5 jou a, ok, 5 jou, data libre a pou 139 peso, ok, último sa vle di, E se plan sa a ke m te fè. Pa egzanp, pou nan moman m ap pale a la, telefòn mwen gen plan sa a sou li, men jan m di a, m pa fè plan Altice Play la paske m pa bezwen entènèt ilimite, pil kapasite sou telefòn mwen vrèman. E m gen entènèt sou wireless lakay mwen ilimite deja. E kote m mete kote pou kounye a. Donk, ou fè plan sa a, w ap klike sou comprar, ki se achte, epi li ap di w, epi li ap ba ou, li ap prezante w avèk ekran sa a, epi w ap wè, y ap ofri, y ap fè w lòt òf pou si ou ta renmen achte, pa egzanp, pou yo ba ou plis done avèk plan. E mwen menm, sa pa enterese m vrèman. Donk, sa pa, si w ap fè plan Altice Play la, sa pa bezwen enterese w. Ou jis bezwen, epi w ap wè konbyen kòb ou genyen la. Ok, m rete 453 pesos sou kont mwen. Ok. Epi, ou sèlman bezwen fè comprar. Epi apre sa, lè w fini, ou pral sou consumo. Consumo, w ap wè konbyen megabyte oubyen konbyen gigabyte ou itilize nan plan sa. Ok, m gen sèlman plan sa. Donk se sa k fè ou sèlman wè plan sa. Ok, men si m gen yon lòt plan, si m te gen yon lòt plan, li t ap parèt la, li t ap parèt anba, anba plan sa, oubyen anlè l, depandaman de ki plan m te fè avan, oubyen m te fè aprè. Ok? Epi, osito ou gen tou de plan sa yo, ou bon, ou jiskaske youn nan yo fini, w ap gen entènèt ilimite e pou telechaje sa ou vle, pataje entènèt avèk tout moun ki lakay ou oubyen avèk tout aparèy ou gen lakay ou san pwoblèm. M espere trik sa ap itil nenpòt moun ki ap gade videyo sa nan moman ki bezwen gen entènèt ilimite lakay yo. Ok, si bò lakay yo pa ofri sèvis kab, jan de bagay sa oubyen fib optik, donk sèvis sa l ap koute w mwens pase 2000 peso pa mwa pou gen entènèt ilimite lakay ou, w ap ka telechaje jiska, e m konn telechaje jiska 50 megabit pa segond. Pa bliye, si w renmen, si videyo sa te itil ou, like, kòmante, pataje, e pou kapab ankouraje chèn YouTube la, e pou lòt moun kapab benefisye tou. Cool.